Jan ke n te konnen l deja, moun yo antre lan dlo a, manchèt lan men yo, wòch, bagay sa yo, jis pou te ka al tiye mèt dlo a. Lè ke yo antre, yo te sezi wè l tounen yon gwo pwason. Yo te tèlman pantan, genyen menm ki te tonbe lan dlo a. Yo te pè anpil, yo pa t konn sa pou yo te fè. Komè Jàn li menm, ki se te yon manbo, li te gen yon poud avèk li. Sa l fè, li pran poud la, li soufle nan vizaj mèt dlo a. Lè ke misye fin pran nan poud la, li evanouyi, li pa konnen anyen ankò. Se lè sa tou, mesye yo tou jwenn posibilite pou yo rache misye avèk manchèt. Mesye yo, yo te tiye misye avèk anpil raj. Rebeka li menm, pandan l kouche konsa, li santi yon bagay etranj. Sa l fè, li fè yon gwo kri, epi li leve sou kabann nan toutouni san rad sou li. San pèdi tan, Rebeka pran wout la san rad sou li, l ap kouri poukont li. Li pran direksyon rivyè a. Aprè 2 minit konsa, li rive bò rivyè a. Li jwenn dlo a wouj e li wè se san ase ki nan dlo a. Li bese atè a epi li pran kriye byen fò. L ap kriye, l ap kriye paske yo tiye mèt dlo a. Rebeka te choke anpil paske nouvèl sa pa t fè l byen ditou. Li te fè nwit lan ak dlo nan zye. Li t ap kriye, kriye. Dlo ki t ap sot nan zye Rebeka te kapab lave rad ki te sou kò l. Nan demen maten, pandan Rebeka chita dèyè kay la, grann li ki se komè Jàn vini avèk manchèt li te ke yo te tiye mèt dlo a, li mete yo nan yon kivèt. A, se lè sa atò Rebeka pran kriye. Grann nan li menm ap pase men nan tèt li, ap konsole li, bagay sa yo. Yon lòt kote, te gen lòt de mesye, ki se de mesye ki te tiye mèt dlo a. Yo nan lakou a yo menm, y ap ri antre yo, y ap bay blag paske misyon ke yo te genyen an, la rive akonpli. Youn ap felisite lòt pou jan ke yo te akonpli misyon an. Komè Jàn fin pale avèk Rebeka, li vire l ale. Rebeka te ret dèyè kay la, yon peny nan men l, l ap penyen tèt li. Pandan ke l ap penyen tèt li konsa, li remake yon ti ma dlo bò kote l la. Se gade l gade, li wè pye l ap antre nan dlo a. Rebeka vin remake l ap antre, l ap antre tou dousman. Men pa t gen okenn moun ki te wè sa. Lè ke yo wè Rebeka ap antre l atè, domaj se te gentan twò ta, paske se sèl très cheve l yo te gentan jwenn, li te gentan ale nèt. E komè Jàn mete men l an tèt, paske l te vrèman sezi, paske pou li, sa se yon mirak li ye, li pa ka konprann sa k ap pase a. Lè ke Rebeka rive anba dlo a, li jwenn yon sirèn ap tann li e ki ba l direksyon epi ki di swiv li. Efektivman, Rebeka li menm li swiv sirèn. Yo fè yon bèl pakou anba dlo a. Chak kote lasirèn nan fè, Rebeka li menm li swiv li. Li swiv li jiskaske yo rive kote pou ke y al abiye Rebeka. Y al abiye Rebeka, yo mete abiman sou li, abiman ki sou lasirèn yo, e se yo yo mete sou Rebeka. Yo fin abiye Rebeka, yo mennen li yon kote. Lè l rive, li wè se bèl preparasyon ki fèt. E sa k pi dwòl la, lè li voye zye li, li wè se mèt dlo a mennaj li a li wè. Li te vrèman etone e an menm tan li te kontan. Menm kote a, moun yo apwoche, y anbrase, yo marye. Lòt lasirèn ki t ap swiv t ap aplodi sa, moun yo anbrase e yo t ap viv ere anba dlo a. E se la tou istwa a pran fen. Sa ke nou ka di de istwa, malgre tout difikilte, tout pwoblèm, sa pa t anpeche lanmou triyonfe. Sa ke m ap di, malgre pwoblèm ki ka gen nan yon relasyon, paran k ap koz pwoblèm, lòt bagay, lòt difikilte ka prezante, men sa ki rele lanmou an pa gen anyen ki ka anpeche l manifeste. Si w te renmen istwa a, ou gon sèl bagay pou fè, like epi abòne avèk chèn YouTube mwen an, konsa w ap jwenn pi bèl istwa toujou.